Jezi, kisa m ta fè la? M leve maten an la, m pa wè anyen pou m fè. E bagay yo vrèman pa bon pou mwen. Lè m di bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo pa bon pou mwen. M konn kisa m ap fè. M ap pran lari a pou m wè kisa m ap vin, m ap vini m wè kisa m ap fè. Mezanmi! Solèy la tèlman cho, m pa konn sa pou m fè. Hein? Bon, m ka pale anba bwa manjira la. M pa konn èske manjira la. E m pa gen anpil kòb nan pòch mwen la. Si grangou ba mwen nan chimen, m pa konn sa pou m fè. Apa m gen 10 goud nan pòch mwen la. M pa konnen si la si pa la. Bon, kòm m toujou tande ansyen granmoun lontan yo di laparès pa ba fwomaj gwòs. Antouka, ban m kontinye wout la pou kite m ale pran wè. Ayayay! Oh! Wouyy! Ton Lagwasin sa. Ton Lagwasin. Ton Lagwasin. Ah! E pa w ap dòmi nan wout la? Ki moun sa? Lovely, wi. Ah, kouman ye pitit mwen? Pa pli mal, non. Kijan sante a ye? Ou konnen nou la n ap lite. Mon pi a danje wi pitit mwen, m gen ba ou. Kote w ye, kote w ye menm ba ou? Bon, e ou menm menm mwen, m pa janm wè w non. Non pitit mwen, mwen menm. A 7 è pitit mwen gen, m pa viv Ayiti. Ah, mezanmi, M pa viv Ayiti non. E la ban m te ye wi. E sa fè m pa janm wè w la? Se la ban m te Brezil. Kounye la, yè m vin Ayiti la, m oblije m vini la. M ap mache nan kwen lari a, pran ti van ou konnen. Epi nan wout la, lè w chita w ap dòmi, ou pa konn si l pa gen malfektè. Men ou konnen pitit mwen, m toujou ba Bondye devan, ou konprann. Mezanmi, tonton, m wè ti figi w byen fre wi. Wi pitit mwen, anpil moun toujou ap di m sa wi. Mezanmi, mezanmi, ou pa sanble granmoun tankou moun ki viv Non pitit mwen, ou konnen, se la ban m te ye, se yè m vini. Mezanmi. Ou konprann? Tonton, ou byen fre wi. Wi pitit mwen, mèsi anpil wi. Men mezanmi, tonton, si m gen yon pwoblèm anpil, m pa ka esplike w. Bon pitit mwen, pa bò kote m pou mwen pa gen pwoblèm. Ou konprann? Kote w wè m ye la depi maten m nan lari la, bon, e Bondye k voye m e sou wout la la ki fè m kontre ansanm avè w. M tèlman gen pwoblèm la, depi maten m leve m te di w menm manje m pa manje. Ay, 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 ay. Se sa yo di la ki pafwa pitit mwen w ap yete manje lòt bezwen li pa twouve se sa mwen ak Bondye ak oh. Wi, kounye a m pa konnen e Bondye k voye k fè m kwaze avè w la. M pa konnen la kon e ton kon kondi moun yo fenk vini m pa konn si te ka fè m kado yon 100 dola. Kòm se granmoun yo pa janm ba pòch la pa janm dekrase. Bon pitit mwen m pa gen pwoblèm. Alò mwen di w se yè m vini. Wi. M pa gen pwoblèm m ka fè w kado 100 dola, men fò w ban m yon foumi, ou konprann? M pa gen pwoblèm non tonton, pa gen pwoblèm. Èske w ka aksepte? Wi tonton, pa gen pwoblèm non. Anben dakò, ann ale, ann ale nan vil la, paske mwen konbyen kan nan vil la. Mezanmi, e Bondye k te voye m te fè m. Men m pa konnen mwen deja ki jan fonksyone, m pa konn si yo pa voye bat mwen andedan kann sa la. Non, yo pa fè w anyen tonton, ann ale non. Se ou ki di ki jan li fonksyone. Ayayay, oh. Ayayay! Oh! Oh! Bon, pita mwen bay la, bon. Tonton, ban m ti kòb la non. Se bagay, se kon nan gade senpleman pita mwen. Wi. Ban m ti kòb la non. Eh, mwen pita mwen pa janm sere lajan. Nan, nan. Nan, nan. Nan tenis sa ou toujou sere? Ayayay, sa mwen pita mwen. E bagay granmoun lontan ou toujou renmen fè. Ou sere l wi tonton. Oh! Mezanmi! Ton Lagwasin! Ton Lagwasin! Poukò mezanmi? Bon la, m ap reziye m kite kòb la, men m pa t ka kite ti kòb la non. Pandan granmoun nan m panse m gon ti espwa la, m panse granmoun nan pral ban m ti kòb la, men se lè sa granmoun nan tonbe l mouri. Ah, m ap reziye m kite kòb la, m konnen menm si se sa jan yo manti, yo ka di konsa se mwen menm ki touye, bon m ale, m ap reziye m kite kòb la tande. Mezanmi, kounye a mesye a fin sakaje m pou granmesi men li tonbe li mouri pa peye m non. Bon m ale tande. Ayayay! Bon, mwen nan devan Mayi kot bon. Sou leve Ayiti, mwen menm tou nan kare jodi a bon sou youn. Kite m ale papa.